Hola familia, hola tout zanmi m yo, m ap salye nou an gran jan depi sou lè rezo sosyo. E ti videyo sa se pou ayisyen li ye, li pa pou lòt. E sitou pou ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Jodi jounen jodi a, ke nou wè tout separasyon e distans yon pandemi mete kote nou menm Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, ke nou pa gen menm yon moun ki pou sipòte nou. E kote nou gen yon idantite ki rele anbasadè, ki pa menm gen kontwòl Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Jodi a, pwoblèm lemond la, li afekte nou tout. E se sèl moman ke Ayisyen ou Ayisyèn ta sipoze gade Ayisyen nan je. Jodi a la, Repiblik Dominikèn pran yon desizyon. Kèlkeswa moun ki soti, li pa gen sa ki rele maskarilla oubyen kach ne, polis la pa retounen. Sa se pa m nan. Sa se pa m nan, men nan. Sa se pa m nan. Ebyen, lè yo pase lòd sa, yo pase lòd sa, se pou tout moun k ap viv nan repiblik la. Li gon seri Ayisyen, pafwa se konstriksyon yo travay, gen sa ki vann, se nan lari pou yo sove lasistans pitit yo. E gen sa tou ki ilegal, ki rive nan yon pwen ke yo pa konn sa pou yo fè. Jodi a pou tout Ayisyen ta rekonèt, kèlkeswa kote ou soti an Ayisyen, an Ayiti a. Kit ou te soti nan nò, kit ou te soti nan sid, kit ou te soti nan lès, kèlkeswa kote ou soti a. Jodi a ou ta sipoze rekonèt nou tout se Ayisyen. Jodi a, pwoblèm sa se pa pwoblèm yon grenn Ayisyen non. Li se pwoblèm tout Ayisyen. M ap ba nou yon senp ti ide pou wè. Gade Repiblik Dominikèn, gouvènman dominiken nan, gouvènman dominiken an pran avèk nasyon n. E pa isit Sendomeng sèlman non. Tout kote ou konnen ke Dominiken ap viv. Gouvènman pran yon desizyon ke pou l sipòte nasyon n kòm yon nasyon. Jodi a, yo te gen yon ide pase bay lasistans sa yo rele manje a de kay an kay. Ebyen, yo kreye yon sistèm pou pwòp pa yo. Sa vle di si bagay la t ap de kay an kay, ou menm ki Ayisyen, ou te kapab jwenn chans pou patisipe. Men kòm yo kreye yon sistèm, sistèm nan se pou Repiblik Dominikèn li ye, e se pou yo li ye, ke ou menm yo fout ou deyò ladan l. Men n ap mande kote moun ki reprezante Ayisyen yo? Se pi gwo zam lemond kreye. Mete sa ki rele dezini antre Ayisyen. Jodi a tout sektè povrete Ayisyen ta sipoze met tèt ansanm pou yo travay ansanm. Jodi a se pa yon bagay de dèske mwen menm m wo. Bon, m ap di yon pawòl byen. Si ke pati boujwazi a pa vle wè w. Ban m di w byen. Ou menm ki nan sektè povrete a ou ta sipoze ini wi pou n konn sa n ap fè. Paske moman sa bagay la rive a la, bagay la pa jwèt non la. E si w ap swiv byen sou lè rezo sosyo, ou wè yon pakèt Ayisyen ki vle deside al lakay yo. Yo pa gen chans e yo pa gen opòtinite pou yo ale. Jodi y ap pase grangou, y ap tribile nan tout rejyon Repiblik Dominikèn nan. Men nou pa genyen menm yon chèf ki de chèf ayisyen ye pou l ta konn kòman sosyete ayisyen ap viv nan Repiblik Dominikèn e pou l ta konn kijan pou yo te kapab pran yon desizyon antre Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn nan. Ou vin gade yo se youn nan pèp k ap viv nan yon dezè. Jodi jounen jodi a, li gon prekosyon avèk kowonaviris. Fòk ou mete kach ne, fòk ou konprann, nan tout peyi a. Men karantèn yo pasyal pou Ayisyen tou. Ayisyen pa ka sot deyò. Ayisyen pa ka soti deyò. Sa k te konn travay konstriksyon, sa k konn ap vann nan lari, sa k te konn ap fè yon seri de bagay pou yo soutni lavi yo pa ka soti. Men kote gouvènman pa nou an? Chonje byen ou te di ti rès la, se pou pèp la. Men m kwè ke nou se Ayisyen tou. M kwè ke Ayisyen k ap rele, k ap mande lasistans la se Ayisyen l ye tou. Ou menm ki Ayisyen, kit w ap viv Repiblik Dominikèn nan kèlkeswa kote w ap viv la. E si w ta gade w ta wè yon Ayisyen ou dan le bezwen, ou kapab fè yon jès ansanm avè l. Mwen m fè sa. M fè sa. M gen dwa pa ka ba w sa ke m ta, ke ou merite. Men, si m gen nan men m, m wè yon Ayisyen k ap tribile, ki nan sitiyasyon sa la, Monchè m pa ka ba w 500 non, men monchè kenbe 200 sa non. M pa ka ba w 200 non, kenbe 100 sa. Paske sitiyasyon sa la, m kwè ke tout Ayisyen ta sipoze rekonèt se Ayisyen yo ye. E Ayisyen ta sipoze ede Ayisyen. Alò m kwè ke gen anpil medya k ap fè, k ap fè sa. E ki kontinye fè, ki kontinye fè sa. E m kwè ke Bondye ap beni yo. E Bondye renmen sa. Ke Bondye beni nou pèp ayisyen. Kale je nou. Jodi a lè nou pral vote pou nou konn kiyès n ap vote. Jodi a si n ap chwazi pou nou konn kiyès n ap chwazi. Nou pa ka rete nan fo diskou. Jodi a fòk nou wè reyalite. Gade, si w ap swiv politisyen Repiblik Dominikèn yo, gade yon mesaj yo bay. Yo di konsa pandemi an separe nou. Pandan se tan len pa ka anbrase lòt. Tande byen! Men yo kwè yo ret nan ini a chak grenn dominiken. Y ap tounen pou len anbrase lòt. Paske yon pèp ki pa ini, ke li endirab, li pa ka dire vre. Paske ou kwè nan sa. E jodi a se moman ke pou Ayisyen ini avèk Ayisyen nan kèlkeswa sikonstans, nan kèlkeswa jan n ye a. Ayisyen sipoze ini avèk Ayisyen pou l rekonèt Ayiti se pou nou e nou menm nou se Ayisyen e Ayisyen ki pou rezoud zafè Ayisyen. E m remèsye nou e pa bliye pataje l kèlkeswa kote w ap viv la. Kit nan Kanada, Etazini, Bèljik, Itali, e Meksik, kèlkeswa kote w ap viv la. Depi se Ayisyen ou ye, w ap manje yon pon. Mèt pataje l. Paske, pè repiblik la, se konsa l te ye. Li te ini pou l jodi a pou l te kapab fè nou Ayisyen. Enben, jodi a, n ap ini pou n rekonèt ke nou se yon nasyon menm jan ak tout nasyon. Ke Bondye beni nou.